nèg Bèlè m ye. M fèt nan Rivyè, non m se André. Konprann? Prenon m se André, non fanmi mwen se Pierre. M fèt nan Ridipèp, nimewo 16, pwopriyetè demeran e a domisil. Konprann? M pati kite peyi m lontan. Konprann? M tonbe Ozetazini, but, anfen, m pa janm tounen nan peyi m. Yon jou m ta renmen tounen, m al fè yon detant. Bon, kounye a, m pa menm kwè gen mwayen m al fè yon detant yon peyi, konprann, ki gen yon zewo ki nil ladan l. Bon, sa m pral fè ladan l la? Depi kilè w isit? M kite Ayiti de lane 68. Sa vle di ke w wè nostalji m lan depase, papi. Li depase, l ap ranvèse. Men m pa wè ki moun ki pral fè yon travay anndan peyi a. Pou travay la ta fèt, se nou tout pou ki met tèt ansanm pou nou ta fè travay la. Oke, pou nou fè travay la, se pa yon gwo travay li ye. Yon peyi 27 mil kilomèt kare a monnen, e si w ta vle wè, sa vle di ke sanse ke sa se yon pla men ke l ye. Konprann? Se yon pla men ke l ye, men pou ki rezon ke nou len ap manje lòt? Konprann? Len pa vle tande lòt. Konprann? Ou gen dwa di yon bagay ke m pa aksepte. E si w ta vle, m gen dwa di yon bagay ke w pa aksepte tou. Konprann? Se pa sa k pou di ke nou pa ka fonksyone pou nou fè yon travay. E si w ta vle di w la menm. Avan m kite peyi m mwen menm, konprann mwen se yon gwo eskiltè ke m ye. M konn eskilte bwa byen, konprann. Lè fini avan m kite peyi m, se mwen yo te rele lòm san zo ann Ayiti. Se mwen ki te konn ap ploye kò m, konprann, fè yon seri de egzèsis avèk kò m, se mwen menm yo te rele lòm san zo a. Jodi a menm rive nan yon moman tout zo m fin kase, konprann, tout zo m fin ap dechire, m pa ka fè anyen ankò menm. M konn leve, m kouche sou kabann m ap kriye pou sa m te konnen m te konn fè ak kò m. Nan kisa ou te konn pèfòme? M pèfòme nan teyat de Vèdye, m jwe sou lè mangye, m jwe kabann choukoun, m jwe yon pakèt bagay. Nan pwovens yo, m jwe anpil nan lekòl yo. Konprann, m te konn jwe anpil nan lekòl yo, nan pwovens yo. Mwen, jodi a, m Ozetazini, nostalji nan dèyè mwen, m pa ka tounen lakay mwen. Konprann, chak pou ka gen yon derapman pou m ta tounen lakay mwen, de jou an jou, se pi mal l ap vin pi mal. Ou wè lè w ap pale, m wè yon diferans ant moun ki te kite Ayiti lontan avèk moun ki kite Ayiti zòt 80, 90 yo. Men diferans lan, lè m wè w ap pale, ou toujou ap souri. Sa vle di w ap sonje Ayiti ki nan tèt ou an, se te yon lòt Ayiti ki te, bagay yo te bon. M ka konprann ou, menm lè w gon hèn nan kò ou, nan kè ou, fò toujou gon lanmou tou. Paske se de bagay ki mache ansanm, paske pou jwenn elektrisite, se de poz ki fè elektrisite a, se negatif and pozitif. Men pou ki rezon ke m oblije, konprann, pou m kenbe hèn nan, pou se hèn nan, pandan w ap pale avè m nan, pou m ap itilize, konprann, fò gon lanmou tou. Non, men gen moun yo, epòk yo kite Ayiti, m kwè tout pawòl moun sa depan de jan yo te kite Ayiti an. Pa egzanp, moun ki kite Ayiti apre Jean-Claude ale yo, lè w ap pale avè yo, ou tou wè l nan figi yo. Ou konprann? Moun ki te kite l nan epòk dechoukay yo, ou wè l nan figi yo. Se kòmsi yon kochma, yon trawma. Men ou menm, se kòmsi w ap mache bò lanmè a toujou konn ap pale. Yeah, paske Ayiti toujou sou kè m, man. Menm lè m gen tout tan sa yo deyò, Ayiti toujou sou kè m. Yeah. Mwen, paske se la m pran nesans mwen. Konprann, bò isi a la, l pa peyi m. Men dapre ke represyon ki gen anndan peyi lakay mwen, m oblije la, men si pa t gen represyon, m t ap pi renmen m nan peyi lakay mwen. Lè w lakay ou, ou santi ke w alèz, ou santi ke w ap viv. Men lè w pa lakay ou, ou toujou gen yon nostalji andedan kè w. O Bondye, kilè m a retounen lakay mwen? Konprann? Konprann? So, bagay yo terib, papi, konprann? So, but, pandansetan tou, w ap fè yon travay, m pa konn ki moun ou ye. M pa t gen dwa chita la avè w, ap pale avè w. M pa konn ki moun ou ye, m pa konn si se pou Non, men depi se moun Ti Jòj. Tande m, non, m pa di sa, non, w ap pale, n ap pale, ou konprann, m pa konn ki moun ou ye, ou konprann, m pa konn ki kote w sòti, m pa konn nan ki gwoup w ap mache, m pa konn si se foto m w ap fè pou w al vann mwen, ou Konprann sa m vle di w la, men, but, mwen, daprè ke mwen menm, mwen se yon revolisyonè ke m ye mwen menm. M ap toujou rete revolisyonè, paske mwen, si m te ka goumen pou m mete peyi m lan sou yon liy, m t ap goumen m mete l. Menm jan avèk Sentaman. Mais quand il s'agit de politique, pa peze bouton m. Men m pa kapab goumen, fò nou ta jwenn plizyè men pou n ta met ansanm pou n al fè travay pou n fè a. Konprann pafwa, lè yon òganizasyon fòme, gen tout kalite moun anndan òganizasyon an. Gen vòlè, gen masisi, excuse my expression, konprann, gen masisi, konprann, gen entèlektyèl, gen bouretye, gen moun k ap pote. Se sa yo rele yon òganizasyon. Men lè se yon gwoup moun ki fòme yon òganizasyon ki pa gen tout moun sa yo m di w ladann nan, li pa yon òganizasyon. Paske fò w kòmanse depi atè pou w rive anwo. Paske yo pa janm bati yon kay yon sèl jou. Li gen dwa pran 50 an pou bati yon kay, men lè y ap kraze l, li pran yon sèl jou pou yo kraze l. Li fasil pou kraze. Li fasil pou kraze l, men li pa fasil pou rekonstwi l. Konprann? Si pou m te fèt yon lòt nasyon, m t ap fèt yon lòt nasyon. Se paske Bondye vle se yon Ayisyen pou m ye ki fè m fèt Ayisyen. Men lè w vin gade jan bagay yo ap mache a, li pa aseptab. Rezon fè l pa aseptab, kounye a menm chita m ap pale avè w la, ou gen yon ideyal, mwen gen yon ideyal, èske w ap kapab konekte ideyal pa w la avèk ideyal pa m nan pou nou fonksyone? Non. Paske w ap toujou chache, w ap toujou chache mwayen pou vin anlè tèt mwen, mwen menm pou m toujou ret anba. Ou konprann? So sa vle di ke nan pozisyon ke peyi nou an rive la kounye a la, ou konprann, m pa kwè gen yon moun nan mond lan k ap asepte l nan sans ke l ye a. Gen nèg ki di, oh, poukisa w pa pran fizi w ale? Gen moun m ap di l kolangyèt manman l. Fratènite ke l manke a, ou pran yon gwoup moun ki chita. Sorry, mama. No money, no money. No money. Ou pran yon gwoup moun, yon ti gwoup moun k al lekòl, k aprann li. Pou mwen menm poze tèt mwen kesyon, sanble moun nan k aprann li a, sanble l pa menm konprann sa l li a, l pa menm konprann sa l ekri a. Paske si l te konprann sa l ekri a, jodi a ke peyi nou an pa t ap rive lan eta ke l rive a. Konprann? Paske nou tout t ap met tèt ansanm, konprann sa m vle di w la? Paske mwen menm lè m t ap leve, m te jwenn peyi m t ap pwodui. Konprann? M pa di ke nou te pwodui pase tout peyi ki gen nan mond lan, men nou te pwodui, e nou te pwodui yon pakèt bann bagay, nou te pwodui bannann, nou te pwodui patat, nou te pwodui yanm, bon, nou te pwodui vetivè, nou te pwodui kakawo, nou te pwodui kafe. But ojodwi, tou sa pou nou manje, se deyò, se yon lòt moun pou ki ba nou l. Paske tout moun ki gen anndan peyi a, yo tout se nan politik li ye, yo ye. Men pandansetan yo ke nan politik la, yo pran lòt gwoup moun ki pa konn li, ki pa konn ekri a, se moun sa yo yo pran yo mete devan, yo itilize moun sa yo, konprann, pou yo fè dezòd anndan peyi a, men yo pa itilize moun sa yo pou yo ale vè, pou yo ale pou yo fè pwogrè pou peyi a menm. Konprann? So yo fè pwogrè pou tèt yo, avèk madanm yo, pitit yo, ou konprann sa m vle fè w konprann nan menm. So, sa vle di ke moun nan pa gen ankenn ide, li pa gen ankenn, konprann, li pa gen ankenn altènativ, konprann, kòmsi jodi a, si l koupe yon pyebwa, pou l ta konnen pou l plante yon lòt pyebwa dèyè pyebwa l koupe a, konprann, so l jis leve l koupe pyebwa a. Lè l fin koupe pyebwa a, si w ta pral mande l, poukisa w koupe pyebwa a, san ke w pa plante yon lòt? Li di w, monchè, rale kò w devan m la wi, si w pa rale kò w devan m la, m ap tiye w kounye a la wi. Èske w ta vle wè nan peyi nou rive nan yon moman ke moun ap manje moun? Konprann, lè m te leve, m jwenn se bèt ki te konn manje. Konprann, lè w mouri nan dezè, bèt la manje w. Men kounye a la, konprann, a viv vwa ke moun nan manje moun nan, l tire moun nan, pa gen moun ki ka pale avè l. M pa di Divalye te bon non. Si m di Divalye te bon, e manti m ap bay tèt mwen. M konnen Divalye te gen yon defo. Men pandan Divalye te la, nou tout te respekte lòt. Konprann sa m vle di w la, m pa konn sa w ye, m pa atake w. Konprann? Peyi a rive nan yon moman la kounye a la, se moun k ap vòlè k sou moun. Èske sou Naveron nan, moun ki gen, moun ki pa vòlè pa sou moun, se moun k ap vòlè ki gen madanm, si w pa vòlè ou pa gen madanm, si w pa vòlè ou pa gen yon bèl kay, si w pa vòlè ou pa ka manje, e sou Naveron, e tandiske se pa tout moun nan peyi a k ap vòlè, se yon ti gwoup moun k ap vòlè, yon ti gwoup asasen menm. Èske w konprann? So, kòm mwen chita la avè w, m ap pale avè w la jodi a, m ba w sa k lan kè mwen. Konprann sa m vle di w la, sa, pandansetan ke m ap ba w sa k lan kè m lan, m pa yon fanatik, konprann, m pa pou pèsonn moun. Ke se pou peyi a m ye, men but m pa ka fè anyen pou mwen menm sèl pa ka fè anyen pou peyi a. Men si m te ni yon gwoup moun ki te panse jan m ap panse la jodi a, petèt nou ta prale, m pa di ke nou ta prale vè lavan 100%, men at least, konprann, li mèt te 30 a 40%. Kote ou pa menm a 0%, ben, kote peyi sa pral rive, monchè, mèsi ke nou chita la. Nou poko rive sou zewo. Non, nou pa menm nan zewo. Nou negatif. Kesyon sa m vle di w la, men, non, but lè m di w ke nou pa menm sou zewo a, sa vle di ke gen plizyè zewo. Si w pran yon zewo, w fè yon ba ladan li, yo rele l zewo bare, men si w fè yon kwa ladan l, li nil nèt. Li pa zewo ankò. Si l zewo bare, at least, ou gen dwa, non, ou gen dwa, at least si l zewo bare, papi. Petèt menm yon gonm n a chache, nou ta efase zewo bare a nan mitan zewo a. Bon, lè w fè kwa a ladann la apeprè, l ap pran 300, l ap pran 300 000 an wi pou retire kwa sa nan mitan zewo a wi menn. Se kontan. Konprann? Bon, lè w gade yon nèg tankou mwen ki kite peyi m, m gen pral gen 54 an Ozetazini. Montre m kouman peyi m ye. M gen nostalji. M ta renmen tounen peyi m, men kote m chita la, m konnen si yon bagay rive m, se swa m ap travèse lari yon machin frape m, oswa m, konprann, I be in the wrong place at the wrong, be in the wrong place at the wrong time. Mwen lan yon place ke m pa t dwe la, ki fè yon bagay rive m. Men depi m pa lan yon place m pa t dwe la, ke m ap mache sot la rive lan 79 la, m pa gen anyen k ap rive m. Se fini ke m respekte lalwa, si lalwa kanpe mwen, konprann, m ap ret, m pa pral nan goumen a lalwa, m pa pral nan tiye lalwa, konprann, paske moun yo pa respekte lalwa an Ayiti, konprann, so yo fè sa yo vle, konprann, anfen, Bondye, konprann, fè yon chanjman pou peyi a. You never see people run like a chicken? That's them. He ran. I don't think he's coming back. Got it, my friend. Ou ka al boule kay nèg sa? Kote w met dife a?